Ti mesye sa kap fèt, non pam se Lucci ti mesye, m kreye content full time. Wè m pral di nou sa ti mesye. Wè gen anpil moun kap pran bagay depòtasyon sa tankou yon jwèt, bagay sa pa yon jwèt. Wè sa, se yon gwo, gwo, gwo kat make wouj, yon gwo red flag li ye. Kèlkeswa moun kap viv Florida nan moman an la, nan moman la, depi w pa gen papye, Florida se pa yon kote w ta dwe rete. Wè m pot sa devan Bondye. Ou te mèt te gen azil, ou te mèt te gen TPS. M wè nan entènèt la, nou rete, oh, yon jij, jij la, li extende bagay TPS pou Haitian, bagay, ba, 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 ba. Wè, gon kaka k pou gaye Florida. Y ap tèlman voye leta pou Florida, pou yo arete moun, ap gen san koule, anpil san ap koule, anpil moun ap nan pwoblèm. M ta swete si yon Ayisyen ap viv ou pa gen papye, si w ta gen kèk fanmi k ap viv, maybe New York, maybe Connecticut, maybe nan zòn Massachusetts, maybe California, ou te mèt wè y ap arete moun wi. Pito w t al ret nan zòn sa yo ke w ret nan zòn Florida. Florida gen pou y ap mare gason, pou yo gen pou y ap mare fanm. Devan dèyè, san ap koule nan Florida tankou dlo. Pase nèg sa ki prezidan sa, nèg sa se yon ivo li ye, nèg sa se yon dyab li ye. Pa gen sa l di l ap fè pou l pa fè l. Li pa respekte lalwa. Si te gen lalwa, nèg sa pa t ap prezidan. But nou menm ki Ayisyen fè anpil prekosyon. Si w gen mwayen, ou ka kite Florida. Si m se ou menm, m kite Florida. M al yon kote m konnen ki, e pa safe non, ki on ti jan. Si yon moun w ap viv New York ou on ti jan, ou pa fin kòrèk non. Si yon moun w ap viv Massachusetts ou on ti jan, si yon moun w ap viv Connecticut ou on ti jan, si yon moun w ap viv California ou pi on ti jan ke Florida. Mwen menm konsèy m ka ba nou, anpil kriye gen pou fèt la. Bon, m swete frè m yo, nou pa viktim. M swete nou menm frè m yo tou nou pa al viktim moun. Bon, konsèy mwen, si w ka jete pye w pou kite Florida, si w ka jete pye w, kite l. Paske gen anpil moun ki nan entènèt se pètè pètè y ap pètè, yo pa menm konn sa y ap pale yo. Anben oke.